Yo. M pa fè di w, nou sa w pran. Oh, m pran de fig monchè. M pran de ji. Vin la, vin la, vin la. Ou pa t bliye w non. Yo, mwen. Oh! Bwa kale, bwa kale, bwa kale. E vre? Ale. Byen. Eh, se pa vre. Alò, bagay bon. Ah bon, sa move. Men nou asire. Si. Telefòn nan pa vle rete. E menm nou pa jete pa grav. Ay yo, y ap fè kòve. Li bon, wi. Yo, ann fè kòb met nan pòch nou pandan jou sa yo. Nou razè. Bon, lè pèp nou ap di nou bezwen chanje lajan. Fè m wè misye. Chanje pou misye. Fè m wè l. Lavi mafya pa fasil non. Sa pou pita. N ale papa. Nou pa fè la menm se ka wè. Ann fè la. Fè la. N ale papa. Sa poko janm anyen, yo fenk kare bay moun mato. 2 mesye sa yo tèlman mafya, banm kite w gade pito. Shit, man. Yo, man, sa fucking telefòn sa ap plede banm la, man. Shit. Plen bagay pou m regle, man. Email mwen pou m tann, man. Plen bagay m fè, man. Fucking telefòn sa ap banm pwoblèm, man. Gyèt. M pa jwenn yon moun, man, pou fè ranje telefòn sa pou mwen, man. Gyèt. M mande nèg chita anba, m mande yo mwen si yo kapab bay telefòn nan mwen. Yo, mesye, sa k gen la? Poze, men sa k gen. Poze. Mesye, sa n konnen m gen la, mesye? Fucking telefòn m gen la k ap ban m pwoblèm, mesye. M pa yon nèg ki konn ranje telefòn bò isi a. Nèg pou ranje telefòn? Wi, man. M pa konnen. Bon, mwen e sa nou fè pi byen bò isi a, monchè. Ranje telefòn, e sa m fè mwen menm? M pa konnen. E m panse n ka ede m ak telefòn sa, man. Li pa vle mache, non. Ki telefòn ou kenbe ba la nan men w? iPhone wi men. Yo, iPhone li ye. Ay, sa gen la menm, sa gen? Li pa vle mache, ekran pa vle mache fran menm non mesye. Maten an l ap fè m fucking bagay sa ay. Sa gen menm bro. Sonje, mwen ban m 2000, 2500. Monchè, tout kòb sa bro di w ap ranje telefòn mwen. Men si w vle, mwen pa se moun non papa. Lè m la mwen men sa m fè pou vi m. Tout moun ap di m. Tout moun dayè tout moun ki nan sèvis la menm konn kisa m fè byen. Men si w vle wi baz mwen m pap fòse w baz. E nou konnen sa nap di nan mesye, nou konn ranje telefòn paske chak jou m wè nou chita la. Banm telefòn nan ak kòb la, menm lè m sou sa dja, tout bagay byen wi. Mesye, chak jou m wè m pase, nou chita la, m toujou wè nou la, nou konnen sa nap di a, nou konn ranje telefòn. Ou konn wè m la deja? M toujou wè n chita la wi mesye. Tande misye, tande misye. Enben si w vle, bon, m pap fòse w ranje l non, si w vle baz mwen, si w vle bon, ou bezwen. Sa w pa ranje l, bay la w fini menm. M pa gen pwoblèm ak ranje telefòn nan non, men apre sa m pa vin gen pwoblèm ansanm avè m. Non, li vin ranje l ap bay presyon. E si m ba w 1000 pèso kenbe toujou l pap bon? Kòman 1000 pèso a? Mande 2500. An nou. Yo, dayè m pa gen foli ranje telefòn, si w vle. Ok. Si w vle. Si w vle baz. Men telefòn nan, m ba nou la 2000 pèso. Mesye, m tou di nou sa, make figi m. Pa panse m pa panse m pral blou. Men baz, kenbe ba ou a, pase mwen kòmsi ou kenbe ba ou a. Non, m pa di n pou n ranje telefòn, men telefòn nan. Men. Yo. Sa k gen menm, kilè pou m pase chèche l? Tann mwen, men tann mwen la, mwen m pral jere sa. Yo, yo menm tann mwen la tande, m ap vini. Fuck man, lapli a genlè pral tonbe. Yo, kot fucking nèg ou a man? Depi talè misye mete m kanpe la man, men lapli pral tonbe m pa janm wè misye parèt man. Kouman pa vre m ap pale a frè? Ki nèg, de ki nèg w ap pale la? Yon fucking nèg patnè w la man, misye di li pral ranje telefòn nan mwen, men depi talè la m pa janm wè misye non frè, oh oh. Misye ki te chita la vle di m rekonèt li? Oh, misye. Kòman w pa rekonèt misye a? Ou pa rekonèt misye? M pa konn nèg la frè m. Bon nèg la telefòn mwen nan men nèg la kòb mwen kounya an kalezo an ton sos. Ki bagay misye ap vin di m la menm? Kòman telefòn ou nan men nèg la? An mwen wi bòs, m chita la ou banm bagay wal wal tcheke vye grimas sa. Men mwen nou ansanm mesye, ki bagay misye ap vin di m la? M pa konprann mesye. Nou ansanm! E mato wi, mato misye ap banm, mafya wi. Kòman mato misye ap banm la menn? Ki bagay misye ap vin pale m la menn? Sa wap di m la menn? Ke? Kòmsi de nèg sa yo met ansanm, yo vanse yo ka bon sou mwen. Ta byen? Pap ti nèg yo, m toujou wè yo nan zòn nan, m gen pou m kraze tèt yo. Yo pran kòb mwen, yo pran telefòn mwen, apre sa yo lage yo pase m nan kaka. Pwofite mesye. Kounya misye genlè panse li pap banm, genlè panse li pap banm nan kòb la, li mawon. E bon ka madan Gérald la. Bon gade kòman solèy la cho mesye, kounya lap fon lapli. Ka madan Gérald la. M te gentan konnen ka madan Gérald la wap vin fè visye. Banm kòb pam papa, banm kòb pam, banm kòb pam. Banm kòb pam frèm, banm kòb pam, banm kòb pam. Banm kòb pam. Yo, patnè sa pral avèm le bon men misye mwen ki met men nan kòlèt mwen. Kòmsi m te pran kòb nan men l pou telefòn e mwen ki ba l telefòn. M pa konn de ki lè l te konn ranje telefòn deja. Ban m kòb pa m zanmi. Ban m kòb pa m. Ban m. Mwen, misye ba w 3000 peso. Kot telefòn nan? Li vann li. Ou vòlè wi. Ban m pa m. Ban m pa m. Kouman w vann li? M vann li pou 1000. 1000. A di w 1000 kounya la m ap ba w 1000. M ap ba w 1000. Sa mwen 2000. Monchè. 50 50. Kòman 50 50 la? Ou vle sa w te fè m avè 50 50. Ou di 50 50. 50 50 papa gade ka. 50 50. Se tout sa nan tèt ou la. 50 50 zanmi. 50 50. 50 50. Ou ban m 1000 e 3000 ye w ban m 1500. Ou ret 500 ou ban mwen. Enben tande m. M pral achte manje ba ou. Kibò w pral achte manje ba ou? Kibò? Kot sa la ye a? Jodi a nou pa manje nan lari non. Nou al manje kot sa la ye a. Kanpe la, ti machann. Kanpe la, ti machann. Kanpe la. Ak gen menm. W ap vann ti bagay la baz. Enben fò kanpe. Fò vann sa. Misye gen fig, gen anana. Misye gen fig, m gen kòb nan sa wi. Baz, wè ti machin sa menn. Baz, ti machin sa wè a, nèg yo, nèg yo, nèg yo manke kraze li menn. M sezi, menm dam nan. Te gon dam ki te, te gon dam ki te mouri ladan l. Kòman yo vann anana yo? 60 goud? Ah, twò chè mwen. E chen sa k ap plede gade. Ti bagay, gen de pijon lòt bò.